La nou nan rantre Montay Nwa lan kote nou avèk plizyè ajan ki te vin efektye yon manda darè kont prezidan Jovenel Moïse e ki pase an vil. La nou pral pèmèt ke youn nan entèprèt mesye yo ban nou yon ti eksplikasyon sou arestasyon sa a. E bonjou, bonswa, ou sou Televizyon Karayib, kòman nèg ye? E rapidman di nou kòman sa pase nan rezidans prezidan peyi a. Bon, nan rezidans prezidan an, nou gen yon twoup ki te vin egzekite yon manda ke yon jij denstriksyon ki te bay sou prezidan an. Mwen menm, sa ke m te la pou m fè, se translate. Translate la, se tou sa ke y ap di an anglè ke m te kapab tradui pou yo. Ke pou moun ke m jwenn lakay prezidan, li kapab vrèman kowòporate avè yo. Men lè m te rive andedan an, anvan yo te ouvri pòt la, mesye twoup yo te dèyè. Mwen menm, mwen te akote yo pou m te ka tradui pou yo. Men pandan ke m ap tradui pou yo, epi bal kòmanse pete, mwen menm, mwen oblije te kouche atè pou m pa pran bal. Men, prezidan te gen yon seri de moun ki t ap gade avè l andedan an. M pa konn si se foutbòl yo t ap gade, paske televizyon an te toujou ap travay. Epi, menm moman an, bal pete, mwen menm oblije kouche atè a. An fen de kont, lè m vin leve, lè ke yo vin fè penetrasyon andedan an, lè yo antre, yo jwenn prezidan an mouri. Men mwen menm m pa t konn prezidan an. Se yo menm ki te konnen l. Se lè yo di se prezidan k mouri. Bon, nou pa ka di anyen, se yon mò ki regretab. Men, sa fèt deja. Alò, pwofesè Jean ki vin efektye manda a, se DEA yo ye oubyen? Non. Non, mwen menm, m pa konn si se DEA yo ye, si se yon fòs nan yon lòt peyi, paske m pa wè ke yo make DEA nan yo. Ekip moun sa yo, m wè se moun ki an nwa, yo di ke m kwè ke se yon fòs prezidan te genyen deja isi pou pwoteje l. M pa konn si se yo menm menm ki egzekite manda ankò. Se sa ke mwen menm mwen te ka di nou. Alò kounya la, kisa ki pwoblèm nan? Se ke yo pa arete prezidan, men prezidan mouri, e la mesye yo, kisa yo konte fè swit aprè dram sa a? Bon, aprè dram sa a, ke m kwè ke sa sèlman mwen menm, mwen la pou m tradui nan lang ke yo menm lè y ap pale m ka konprann li, se anglè. Se yo menm k ap di kisa y ap fè oubyen kisa yo p ap fè. Men annatandan ke nou menm nou rete, yo menm yo di yo pa nan kont avèk polis nasyonal la. Sitou, DG polis la te mande pou pèp la pran lari nan domèn ensekirite k ap travèse vil peyi Dayiti. Nan sipò mwen menm, kote m wè m te ka bay sipò pa m, se rantre avèk mesye yo ke pou omwen ke pa gen dega ki te fèt, men malerezman ke nou gen frè dam mwen yo, yo gen omwen 5 swat kale Lasalin, yo mouri, pa gen okenn moun ki di anyen pou yo. De jou an jou, chak jou Bondye mete, m gen kouzin mwen yo tiye, Duclair, yon moun k ap milite, ki pa gen anyen pou wè avèk krim, e tan dot lòt moun ankò, krim Lasalin, krim tout kote ap fèt nan peyi a, pa gen okenn moun ki di anyen, ke si jodi a, yon bagay rive la bay sa yo, se fot otorite ki pa gen nan peyi a, paske si ta gen otorite nan peyi a, nou pa ta wè se jèn gason sa yo plen avni devan yo, yo chaje potansyalite, Sa nou gen pou nou fè se ame yo. Yo pa merite sa. Pèp ayisyen an, li merite yon meyè vi ke jan nou ba li l la. Mwen menm si se mouri pou m mouri pou Ayiti retounen jan l te ye a, ke m mouri e menm jan swat yo mouri yo pa di anyen pou yo a, kisa m ye? M ka mouri nenpòt lè. Sa k pou di w demen si Dye vle oubyen pandan m ap pale la, polis nasyonal la gen dwa pa konprann. Mesye yo pa vin batay, mesye yo vin egzekite on manda. Si vrèman DG Léon Charles te mande pou pèp la pran lari kont ensekirite, ebyen jodi a li gen on obèn devan l pou l vin pale avèk mesye sa yo, mwen menm kòm entèprèt m ap kanpe si yo ka voye on medyasyon antre yo menm, mwen prè pou ke mwen menm mwen tounen sa yo rele on boukliye pou nenpòt nan yo ki vle vin pale avèk mesye yo. Men kounye a la a, m pa gen pwoblèm. Si se pou sa. Ou di konfrè dam, ou di frè dam, e la ou pale de mesye swat yo ki te mouri nan vilaj, e sa vle di ou se yon ajan swat oubyen e ou gen konfrè ki te nan inite oubyen nan inite lapolis nasyonal? Bon, mwen menm, pou tèt pa m, mwen fè sizan nan lame. On militè rete on militè, lè l wè on frè gad li touche, se vrèman on pwoblèm pou li paske. Pou konklizyon, konklizyon. Paske se on vrèman on pwoblèm pou li paske li wè ke mesye sa yo benyen nan san yo san ke yo pa gen on moun ki di a pou yo. Pandansetan ke lòt ti mesye yo di se bandi yo ye a, yo mete len ap batay avèk lòt. Mwen menm mwen mande omwen fò otorite yo ta pran konsyans, polis nasyonal la leve zye nou, leve zye nou paske moun k ap mouri nan lari yo se frè nou, se sè nou. Pa okipe moun oubyen lòt moun k ap fè nou tire sou frè nou avèk sè nou. Mwen mande nou pran konsyans jounen jodi an pou Ayiti gon vi meyè.